An nou ale lan pawòl Aaron Supplice, ki loje lan New York City, ki mande m ant Klass avèk Zafèm kiyès k ap jwe pi byen. Ay. Se mwen ki met tèt mwen lan sa, paske se mwen ki di nou voye kesyon pou mwen. Nou raple ke nou menm ki anba live la, si vous avez des questions, vous pouvez les poser, paske se sa, le mercredi, Vox Dei, Vox Populi, e donk gen de kesyon menm lè ke m pa fòseman renmen fòm kesyon sa yo, m ka eseye reponn yo. M ap repete menm sa m te di toutalè a la, e m pa konnen. E lè m di sa, m di l de tout cœur. E m wè 2 djaz k ap jwe byen. M rete kwè ke Klass se youn nan djaz ki beaucoup plus aplike lan jwe byen. E m toujou di l ke Klass gon avantaj sou tout moun, se ansyènte li. Se ansyènte li e se stabilite li. Klass son djaz ki gen, jodi a la konbyen tan? Prèske 13 an. Avèk yon efektif ki stab. Se sur ke atravè le tan, lan istwa Klass gen youn ou de twa antre sòti ki fèt ladann. Men si w pran dan lansanm, 90 pousan oubyen petèt menm 93 ou 94 pousan de efektif Klass la pa bouje. Il y a eu des changements au niveau de la guitare. Epi petèt kibòdis tou yo te chanje, men m kwè se sitou gita sèlman ki vin nan tèt mwen kòm chanjman ki fèt nan Klass. Men Klass sur ces 10, sur ces plus de 10 années, se pratikman yon ekip ki stab. Donk lè w gen yon ekip ki stab konsa, ki konstitye de mizisyen chevwone, paske lè w pran Klass, se yon pakèt mizisyen de metye ki ladan l. Sa vle di ke w pran yon pakèt nèg ki te deja lan yon gwo bout tonton djaz ki rele Zenglen, epi ki travèse, ki vin lan avanti Klass la, de nèg tankou Pozo, de nèg tankou Nixon, de nèg tankou Richie. Èske w konprann? Donk kounye a ou vin pran ban dèyè Klass, Carlo Cheveux, tanbou, batri, se yon bagay ki pa janm chanje sur 13 années d'histoire. E lè w pran liy gita, Pozo toujou la. Sa rive petèt ke Pozo, lan istwa Klass, oblije fè de ti adaptasyon pa rapò avèk dezyèm gita a ki chanje youn ou de fwa. Ok. Donk se yon djaz stab mizikalman. Donk lè w gen 10 zan w ap jwe a yon ritm osi soutni ke Klass, donk gon kote bagay yo vin otomatik. Donk gon otomatis ki genyen lan Klass. Li se djaz ki genyen l plis ke tout lòt. Plis ke tout lòt. Paske lè w pran tout lòt djaz yo, gen de chanjman enpòtan ki fèt pa 2, pa 3, pa 4 anndan yo. E ki petèt anpeche, si w vle, yon, ki petèt anpeche, si w vle, ke alchimi an, li poko janm fin chita totalman paske y a toujours des coupures. Paske met lan tèt ou, yon grenn mizisyen ki rantre lan yon ekip k ap jwe mizik kapab chanje, si w vle, maji ki te gen antre yo a. Sa vle di gen dwa se yon grenn gitaris ou genyen, li gen yon travay d'adaptation pou l fè, dans une certaine mesure, e djaz la malgre tou, menm lè li gen yon baz deja, li pa toujou ka mande nèg la, se ou k pou vin jwenn mwen totalman, gon kote fò l al jwenn li tou. Donk mwen m panse ke Klass gen tout sa. Ou pa wè poukisa devire sa yo Jean Bernard Talent, ou gen dwa just chèche yon lòt kote pou al tande l, kote y ap ba w bagay la pi dirèk jan w vle a. Pase devire sa jisteman lè nèg ki pa gen sèvo tèt pete k ap pale, li elabore avan l pale. Donk kote w bezwen yo lage manje a tou kuit pou ou a ba w, m panse chaje sou rezo a mèt ale. Ok? Donk, sa w rele tout konsiderasyon sa yo, se paske ou menm lan tèt pa w m te dwe di entèl. San esplikasyon, san anyen. E sa w rele tout devire a. Mwen parèt monchè, entèl jwe pi byen. M pa bay okenn esplikasyon epi m bay li jwe pi byen. Jodi a la a, Zafèm ap jwe l on nivo. Si w te poze m kesyon sa a y a 4 ou 5 ou 6 ou 7 mwa, m te ka reponn li alèz, m di Klass t ap jwe pi byen. Si se sa w ta renmen tande. Jodi a, m p ap di l avèk otan de fasilite lan nivo playing ke m wè Zafèm ye semèn sa a. Sou 2 ou 3 dènyè prestasyon ke m pran yo, se prèske yon san fot playing Zafèm nan ye. E si w chwazi pou w pa konprann, si m t ap bay yon plis pou Klass, m ap tou senpleman di l o nivo de otomatism, de yon konplisite ki bokou plis chita. Men se kounye a m ap dekòtike mizik yo, se prèske du même au pareil. Donk la m pral antre nan faktè gou a, m ka pi renmen sa a ke sa a. Men m pa gen otorite kòmsi de manyè absoli pou m di sa a ap jwe pi byen lan sa m wè Zafèm ap jwe jounen jodi a, lan jan m wè l ap jwe jounen jodi a. Sa ka rive ke w nèg ou wè m pa gen rezon, men m pa la pou m di sa w anvi tande a tou. Donk Aaron, m panse nou gen devan nou 2 djaz k ap jwe ekstrèmeman byen. M pa an mezi pou m di w kiyès nan yo k ap jwe pi byen. Men an tèm de fluidite semèn sa a, nan kalite playing yo, m panse ke yo gen yon longè davans sou anpil lòt djaz. E m ap ilistre sa m di a. N ap pran yon prestasyon resant de Klass. E lè n ap pale de dechè nan playing nan. Pa gen dechè ditou. E m ap pran Zafèm dèyè l tou. Pa gen dechè ditou. Pa gen anyen k sonnen mal. Pa gen anyen ki pa an amoni. Ke se swa lan pèfòmans chantè, ke se swa lan pèfòmans liy gita yo, ke se swa lan pèfòmans ban dèyè yo, il est difficile de trouver quelque chose à redire. Kounye a ou ka rive yon kote ou di, bon, m tande sa deja. Sa yo pa kritik mizikal. Oubyen, bouyi vide. Sa yo pa kritik mizikal. Sa se yon bagay ke w ap tande, petèt ke w estime w tande twòp, ou ka fatige tande l, sa se dwa w. Men kounye a n ap pale, kesyon n poze a se jwe byen. Sa vle di ke sa ka rive ke gon bagay m ap jwe ke ou bouke tande, men èske sa vle di ke m ap jwe l mal? C'est de ça que nous parlons. M ap pran pèfòmans resant, trè resant de Klass nan Montréal. Epi ann gade l pandan kèlke minit, ann tande l pandan kèlke minit. Epi pou n di n o nivo de playing nan, o nivo de pèfòmans chantè yo, kisa ki deranje? E kounye a m ap jwe yon Zafèm tou. N ap poze tèt nou menm kesyon an. Epi lè n pral antre lan jwe byen an, paske nou te oubyen lage chay sou do moun, ou menm k ap di m te dwe reponn fasilman, ou pral di m petèt poukisa sa ap jwe pi byen ke sa. Paske se dan le voye monte ke nou kwè m pa ka antre ladan l. E se pou sa m di ke gon liy telefòn la, 516 836 08 95. Si w vle pale, pale. Ou pral di m poukisa w wè Klass ap jwe pi byen, oubyen ou pral di m poukisa w wè se Zafèm k ap jwe pi byen. Kòm se paralèl nou mande m fè antre les deux, moi je vous dis que je n'ai pas cette compétence, personnellement. Gen de eka ki tèlman laj nan yon seri de pwodiksyon, nan yon seri de pèfòmans, kote ke repons lan, li otomatik. Men gen jan de antite ap pwodui yon bagay, li pa osi evidan jan nou ta vle yon nèg antre ladann nan. E Alchimie Klass Fluidité Zafèm poko genyen l. Bon sa se pwendvi w. Kounye a, men ou di Maestro Dener twò anvayisan. Sa pa gen okenn rapò a jwe byen, Maestro Dener ki twò anvayisan. Se pou sa m di nou, rele lan telefòn, vin avèk dè agiman solid. On gitaris ki anvayisan, on kibòdis ki anvayisan, sa pa gen okenn rapò. Dayè m doute fò ke Dener pi anvayisan ke Pozo. Sa vle di lan nivo Pozo ap jwe gita a, lan nivo sòti Pozo yo, si gen anvayisan lan jwe anpil, m pa konprann ke w ta di m Dener te ka pi anvayisan ke Pozo. Si n ap pale de jwe anpil, anvayisan se petèt jwe anpil, jwe twòp. Dener ka gen petèt youn ou de mizik ke l fè dè sòti, men Klass, youn nan premye idantite Klass se Pozo. Youn nan premye idantite Klass se Pozo. Ok, mwen m pa twouve l anvayisan non, paske sa l ap fè a l ap fè l byen. Men youn lan premye idantite Klass se Pozo. La première identité de Zafèm se pa Dener se. E Dener k ap jwe anpil la, li resan. Donk jan m di a, se sa m di nou, si nou vle rantre nan yon lojik de jwe pi byen, de jwe sesi, jwe lòt bò, ou pale m de fluidité, se tande pou n tande, pou n gade fluidité a. C'est quoi la fluidité lorsque nous parlons musique? La fluidité se yon mesaj ki pase, ki koule dous, ki rive sou ou. Mesaj la fluide. Ou kapte l rapidman. Se sa fluidité vle di. Alchimie c'est la complicité entre les musiciens. M sot di l toutalè a, m panse ke Klass gon longè davans sou tout moun nan sans sa. Donk se te menm pa lapèn ke w te mansyone l paske m te di l deja. Kòm se an repons a sa m di a. Ok, kounye a nou rantre dans le jouer bien. Donk si w ap antre dans le jouer bien, il va falloir que tu aies des arguments beaucoup plus solides si tu veux faire une comparaison ke yon kesyon de Dener twò anvayisan. Nou lan jwe byen. Èske l pandan l anvayisan an l ap jwe mal? Èske anvayisan l lan afekte, si w vle, kalite pwodiksyon mizikal la? E se pou sa m di nou ke mwen menm m ap fè yon bagay ki estriktire, a la rigè ki menm gen yon dimansyon syantifik. Si nou vle fè deba, fò n fè l tankou de jan entelijan k ap analize. Nou pa ka fè deba an tèt pete k ap voye monte. Comme cela se fait pratiquement sur les réseaux d'une manière générale. C'est pas ce que nous essayons de faire. N ap fè yon emisyon pou yon kliyantèl eklere. Si w pa ka rantre lan moul sa a, se plas ou k pa la. A se la n ba lan voye monte a. Ni m tou di w nèg la pa janm panse m la pou m di sa pèsòn panse. M la pou m di sa m panse a. Kòm mwen pa gen lasyans enfiz, sa m panse a ou ka pa dakò, mwen mete yon telefòn pou n rele, nou pè rele. M toujou renmen di sa wi. Lè m mande rele, nou pè rele. Gen de emisyon la depi yo di rele, yo ouvè pòt la pou n voye monte, n ap rele sanzarè. Men nou gon pwoblèm la. Si m te parèt la m di ant Klass avèk Zafèm k ap, kiyès k ap jwe pi byen? Epi n t ap tonbe rele m la, Zafèm jwe pi byen, Klass jwe pi byen. La l t ap bèl nèt. Men kòm m mande nou esplike sa n di a, nou pa ka rele. Nou pa ka rele. Ok. Donk liy telefòn nan la, 516 836 08 95. Nenpòt moun ou panse ki gen des arguments solides d'un côté comme de l'autre, vous appelez au téléphone et vous expliquez ce que vous avez à dire de manière claire et concis. Gen yon lòt zanmi ki di, bon, n ap oblije reponn kesyon, se sa règ jwèt la, talè m pral jwe mizik la. E gon zanmi ki di ke, attends une seconde, attends une seconde. Gon zanmi ki di ke, e tout kont fèt, tout moun ap jwe 100% byen pou. Premyèman, m pa janm di 100%, sa se pawòl pa w. Men m ap pwofite di ke pa gen djaz k ap jwe mal menm lan makèt la. M pwofite di w sa an pasan. Tout djaz ki la yo, se de pwofesyonèl ageri k ap jwe mizik. Gon djaz ki ka gen plis metye, ki ka gen plis meleyaj, men la pa gen djaz k ap jwe mal menm. Ou pran T-Vice, T-Vice ap jwe byen seryezman. Ou pran Harmonik, Harmonik ap jwe byen, ou ka pa renmen sa l ap jwe a, men l ap jwe byen, l clean. Sa nou rele jwe byen. Il faut pas jouer avec les mots, jwe byen. La musique, c'est l'art de composer des sons agréables à l'oreille. Pa gon djaz k ap jwe la, k ap jwe mal, pa gon djaz k ap jwe la ki dezagreyab nan zòrèy pèsonn. Sa vle di ke l valab pou Harmonik, li valab pou Nu Look, li valab pou Klass, li valab pou Zafèm, li valab pou Zenglen. Pa gen djaz ki p ap jwe byen. Gen ki jwe mieux que d'autres, men pa gen djaz k ap jwe mal la. M toujou di w sa. Se paske nou dans la destruction, nou toujou bezwen moun ap kraze brize, pale moun mal, san yo pa esplike sa y ap di a. Ou wè la, makèt la la, m al nan djapot, Dènye fwa m tande Djapot, m just sezi pa kalite playing Djapot. M ap gade RG Band solid. M ap gade backup band Anie Alerte la ke m wè avan yè la, solid. M tande Vakam yon sèl fwa avèk Kenny Demag, djaz serye, solid. Moun pa ka envante kritik pou fè sou moun. Ou pa ka envante kritik. Gon modèl travay k ap fèt kounye an sou medya, ki se yon travay de destriksyon. Pa atann nou aske m antre ladann. Efektivman, tout djaz ki o devan de la sèn la yo, du plus ancien, w al nan Tropicana, w al nan Septen, au plus jeune, tout ap jwe de manyè kòrèk. Kounye a, èske konpa y ap delivre a ou renmen l? Èske chwa mizikal y ap jwe yo, yo fè yo, ou renmen l? Sa se un tout autre débat. Mwen menm, m pi renmen djaz k ap jwe a 2 gita. Sa pa vle di djaz k ap jwe a on gita ap jwe mal. Mwen twouve ke gen de djaz ki on ti jan use kibòd la twòp. Kote tout solo yo se solo kibòd, solo kibòd ki gen on sètèn redondans. M ka pa renmen sa, men se pa jwe y ap jwe mal. Pa egzanp, m toujou di sa ke m twouve gon djaz tankou Harmonik, li manke lan prezans gita a.